Hello tout le monde, comment ça va? Ça va bien? M espere ke tout va bien. E sa ke nou pral montre jodi a se relatif yo. Jan ke nou te diw la, nou te montre w yonn nan mizik Richie te jwe. Bon, m pa konn si w t aprann li, si w pa t aprann li, sa se afè pa w. Relatif yo n ap montre. Relatif de do. Avan ke n chanje pou n ay ba w lòt akò yo, men nou chwazi ke montre w relatif de do. Avan ke nou ba w relatif de do tou, nou vle di w nou pral ba w diminisyon ki gen anndan do, fòk ou konn sa. Men, ann ale nan relatif. Relatif yo, relatif do, do gen 2 grenn relatif anndan l. Yo rele yo minè osi, kòm nou te di l. Men trè souvan yo pa pral di w minè paske minè a, do transfòme an minè, re majè transfòme an minè, men yo trè souvan yo pale de relatif. Relatif se yonn nan nòt ki relye avèk yon lòt nòt ki ede yon lòt nòt chante yon mizik. Trè souvan, si tout fwa w ap jwe nan nenpòt ki nòt ki egziste, ou ta kapab jwe nan fa dyèz, nan nòt nwa yo, paske pyanis renmen pale de nòt nwa, ou ta kapab jwe nan nòt nwa yo, relatif la, li toujou bezwen l pou li ede l. E si yo ta di w nan do, ki relatif, ban m relatif de do. Relatif de do, se re minè, la minè. Se 2 nòt sa yo rapid, ou te mèt nan dòmi fòk ou ba li l, ou di 2. E relatif de do se re avèk la. Oubyen, men fòk ou byen presize pou w di se re minè, fòk ou pale de minè, ou pa ka, menm lè m pale de re, m espere si tout fwa ou gentan kòmanse ou deja konprann, men si tout fwa ou apèn kòmanse fòk ou di se re minè, fòk ou mete minè a paske re trè souvan, moun ou gen dwa di re, moun nan gen dwa pran re a an majè, lè sa li pral bay yon son dezagreyab paske lè sa l pa relye avèk nòt do majè a. Men pou l relye, w ap pase relatif li ki se re minè epi la minè. Bon, lòske nou pale w de li, kòman re minè kenbe? Ebyen, re minè kenbe avèk, li gen 2 lòt grenn nòt ki akonpanye l ki se fa, la. Si tout fwa w ap jwe l bazik. Bazikman, se re, fa, la. Otomatikman m etire dwèt mwen sou grenn nòt blan sa a ki rele fa a, mwen mete l anlè, mwen dyeze l, li vin se fa dyèz, lè sa li vin pa re minè ankò, li rele re majè. Byento, chak sa ke ou pral jwenn, nou pwofite ba w yon ti poul de li, paske se trè souvan, depi w lekòl, avan ke ou travay yon matyè, ou gentan jwenn li depi nan matyè ke ou kòmanse, depi nan matyè ke ou kòmanse. Kidonk, nou di w depi w mete dwèt ou anlè, ou pran fa dyèz, lè sa li pa rele minè ankò, li rele majè. Men otomatikman ou bezwen relatif, relatif de do, w ap jwe re minè anbyen w ap pran l anba. W ap pran l avèk fa. Grenn nòt blan an, w ap pran l avèk yon nòt blan ki se fa. Si w bezwen majè a, w ap pran l avèk yon nòt nwa ki se rele fa dyèz. Oke. Ann eseye frape yo pou w tande yo. Kòman ke ou pral klase akò minè yo? Akò minè yo, jan ke nou di w, se yonn nan akò ki la pou ede do jwe yon chante. Depann de ki chante a, gen kote do rive l pa ka pouse l, li pa ka fin fè tout travay la nèt. Ebyen ou oblije bezwen nòt sa yo, ou prete nòt sa yo, ou pa ka prete yo an majè. Kidonk yo toujou ba w yon ti istwa, yo di w de wa pa ka san pouvwa. Kidonk, do se li menm ki wa, ebyen, li bezwen yon moun ki akonpanye l. Ban m pa di wa, ban m di se yon prezidan, de prezidan pa ka sou pouvwa. Ou bezwen yon premye minis. Ebyen, akò minè yo, yo vin plase kòm de gid pou ki ede do mennen konba. m ap bezwen senatè, etsetera, kòm m konnen w te panse m te senatè, m te di w sa. Kidonk, akò minè a, li la, li ede nòt do a jwe. Ebyen, si ke li ede nòt do a jwe, li gen yon lè ke li pral antre. Se zòrèy ou, paske nou te pale w de mizik, la mizik, kisa la mizik ye? La mizik se l'art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille. Kidonk, si son an pa byen konbine nan zòrèy ou, ou p ap ka jwe. Egzanp, si m pral chante, m ap, lead vokal mwen baze sou do, epi ou ban m do dyèz, lè sa a, ou tiye m paske lead vokal mwen pa di m do dyèz. Si toutfwa lead vokal mwen baze an re epi ou ban m do dyèz osi oubyen ou ta ban m fa dyèz, lè sa a, son an p ap agreyab. Ann nou wè e kòman ou fè yo pase. E nou pral chwazi jwe yon chante pou ou ki se Avan kouche solèy, pou ou kapab pratike relatif la kòman l pase. Ann wè l. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete la. Devan Jezi nan gran doulè, byento yo ale avèk jwa. Kounye a si w pral di, bon, m pa wè kòman relatif la pase, m pa konn kilè pou m pase. M pral fè w tande yon bagay. Lè ke w ap chante, w ap tande atis la byen k ap chante oubyen adoratè a byen k ap chante. Egzanp, chante a li kòmanse konsa. Yon jou avan kouche solèy. Ou gen yon tan ke ou fè nan do. Yon jou avan, de tan, eskize, gen de tan ou fè nan do. Yon jou avan kouche solèy. Ou vin jwe dezyèm nòt ke ou pran li rele fa. Se deplasman sa yo ou bezwen konnen, sa k fè nou te pale ou de tan yo anndan videyo anteryè yo. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete. W ap wè vwa a mande yon sa k rele yon. Jan ke m te ka di l nan lòt lang, petèt ou gen dwa pa konèt, yo di l an pòtigè yon crescimento. Li grandi, yon agrandisman, li grandi pi wo, ebyen, lè sa a, san dout, w ap pran totalman grenn akò minè a pou bouche vid sa. W ap wè li di w. Anpil malad te rete la. Lè sa a, m pase relatif la oubyen m pase re minè pou bouche vid sa epi m tou pran sòl. Trè souvan depi w pase relatif de tankou w pase re minè kòm relatif, trè souvan se sòl majè egzakteman w al pran. Sòl majè. Kidonk, pandan ke m nan sòl majè, M ap retounen nan do. Anpil malad te rete la devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk jwa. Bon, Kilè ke m pase relatif la minè a? La minè a se alafen ke l vin plase, e lè m soti sou la minè epi m tou desann egzakteman sou fa epi m fè sòl. Men gen atis lè y ap jwe chante sa oubyen gen mizisyen lè y ap jwe chante sa, yo pa pran fa, yo retounen ankò yo pran grenn akò oubyen relatif ki rele re minè a, yo soti de mi. Kidonk, li bay menm bagay la. Men, lè w jwenn atis e mizisyen sa yo, ou pa parèt twò agoch pou yo pa konprann se konnen ke ou pa konnen l, ou ka pase l avèk yo pou w satisfè yo paske gen mizisyen ki egzijan, depi w pa pase yon grenn nòt yo gentan kritike w, men pa pè kritik lòske se mizisyen ou ye. Men, li pa yon pwoblèm tou si toutfwa ou pa ta retounen nan re minè, ou pran fa, lè sa, mizik la, li toujou bèl de la menm fason. Ann wè, mwen m chwazi jwe l, mwen pran fa, pou ki rezon m pran fa, paske m pa vle bouye tèt ou twòp pou akò minè yo, paske otomatikman w ap aprann Tèt ou pa dwe liye. Bon, n ap jwe l yon sèl kou, m swete ke ou aprann li. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete la devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk jwa. Si w ap swiv jan ke nou te eksplike w kote tout akò yo plase, w ap jwenn fa ki plase ape 3 klavye nwa yo. Ebyen mwen menm m pral jwe l kote m pral demontre w kòman ke w ka pase relatif de la minè, re minè k ap parèt bèl ankò. Ann wè l. Yon jou avan kouche solèy, anpil malad te rete la devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk jwa. Sa a se akò re minè ke m vin pase nan plas fa majè, li bay menm rezilta. Nou swete ke ou chwazi pratike l, respekte tan yo. Ban m fè w wè yon ti kal nan tan, petèt ou ka di a m pa konn jan pou m jwe l, pafwa m deplase anvan lè. Se tan yo. Nan do ke ou pral bezwen konbyen tan? M ap frape yo epi w ap wè tan yo. Yon jou avan kouche solèy. Apre 3 tan ou deplase. Yon jou avan kouche solèy. Anpil malad te rete la devan Jezi nan gran doulè. Byento yo ale avèk jwa. Ok se tan yo ou bezwen kontwole epi wap jwe mizik la. Bon m espere ke m pa ka fè plis pou ou se sa ke m ka di ou pran san w epi wap jwe l. Mèsi bòn ekout.